Bonswa fanatik Zo Officiel yo, kòman nou ye? Tout byen anfòm pou nou? Depi lòt jou m t ap fè videyo sa pou nou, konnen m te malad, pou sa m pa te ka fè videyo sa. E gon timoun Ayiti, misye rantre nan yon store, Pierre Yvon nan pati, misye te grangou anpil, polis yo pran nèg la, yo fese atè, yo bat li, yo ba nèg la kalòt, yo bat nèg la menn. Kè m fè m mal pou misye. Polisye nou mechan anpil, nou pa te fè nèg la sa, li te ka pitit nou. Grangou pa dous. Kè m fè mal pou misye. Mwen si m t Ayiti m t ap pran misye. Frè Ethan gentan pran misye, mwen m t ap pran misye. Sa fè m mal anpil. Yo bat misye ankò wi menn. Pou yon grenn pate. Polisye nou mechan. Nou ka pran timoun nan nou mete l lekòl. Pou y aprann demen se vire de tèt e demen si Dye ve. Kè m fè m mal pou misye. Kè m fè m mal pou misye menn. Grenn nan pa gen mwayen pou rete misye. Kè m fè m mal pou misye menn. Polisye nou mechan. Pou sa Ayiti pap janm chanje a. Kanmenm peyi an nou ap chanje kanmenm. E nou gen peyi. Yo pap mete tèt yo ansanm. So, e m gen mete foto misye pou nou na wè na li. Li gen yon bèy ekri yon bèy na li. Ok fanatik m yo. Ciao. Sa bon.